close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. Bèl wi. Epi si w wè sa la, m fè yon rèv sou ou yè swa. Di m ki rèv non. Ah, m pap di w. Di m ki rèv sou cheri, di m, di m non. Sa k pran la? Ah, Zou mèt di m. Tanpri, tanpri, di m. Mèt di w? Ok, di m. E m fon bout sou vin ba w bagay, non? Non, men m pap fache. Ok. M ap di w. Yè swa, m fè rèv mwen ap marye avè w. Marye? E mwen gen gwo fèt, pitit, bèl bagay, tout moun kontan. Rèv sa pa pou lòt moun cheri. Rèv sa se pou Mandy. Mandy. Konprann? Ou ka fè rèv la konsa, epi se pou Mandy li ye. Kounye a la, m pa ka fè rèv mwen pou ap di e pou Mandy. M fè rèv mwen rèv pa m, m ap vin di rèv Mandy. Bon konnen Mandy se mennaj mwen li ye. Si w fè yon rèv, se pou li l ap ye. Men l ka fè rèv li cheri. Ou sanble Se mwen k fè rèv mwen. Sa pran rezon. Oh, Mandy. Men, si sa Zou di a ta vre menm. Mandy, yes! Oh, ou pa kontan? Wi, pitit. Sa Zou gen la? E gade w ap vin sal anndan an m sot netwaye a la non. Ou deja mare l tande. Ay ay gad. Ah! Ou sonje m te gentan di w bagay sa deja? Ou deja mare l. M pa konprann ou menm nan pawòl sa non. M di w m fè yon rèv, m pa ka pèmèt mwen. M ba ou m di w fò ou azade w pou di sa Mandy w pral marye a. Èske se Mandy m te di w te wè nan rèv la? Èske se Mandy m te di w? E pa mwen menm m te di w te wè t ap marye avè w? Ebyen ou te di avan pou m marye, pa vre? Ban m di w, sa se yon kontantman l ye. Se nòmal. Mwen wè m gentan chwazi w pou m marenn. Ou konnen ou se yon sè m renmen anpil, m gentan chwazi w kòm marenn. Si m t ap fè rèv la, m t ap wè Mandy t ap marye avè w. Oubyen Mandy t ap fè rèv li wè l ap marye avè w. M fè rèv mwen, mwen menm ap marye avè w. Ou konprann? Tèt chaje mesye. Oh! Pou mwen m panse se kontan pou ta kontan, epi kòman w ap pale la? Bon se sa m di w la. M di w m fè yon rèv, sa vle di si se ou menm a Mandy, e pa mwen menm ki te gentan marye a tou? Ou pa te ka kontan pou mwen ou ta di konsa sè m pral marye tou? Donk se yon bagay m pa ka konprann. M pa di w m pral marye avè w non zanmi pa m. M di w konsa si w pa te ka kontan, sè w pral marye tou, m pa te ka marye mwen menm. Ok. Èske w pa dakò pou m marye avè l? Kòman m pa dakò a? E w ap pale konsa? Se tout ok, ou deja mare, tande sè m. Kontan avè m, kontan avè m, kontan avè m, kontan avè m, kontan avè m. Dakò tande? E m poko janm wè yon gason enbesil konsa. Nan kot sa la moun nan pa ka wè a la? Ou pale anglè, ou pale espanyòl, ou pale fransè, ou pale kreyòl avèk moun nan pou pa ka konprann? Non, moun nan marye a Mandy. Yo a Mandy sa, e nan rèv yo ap wè maryaj. Bonswa cheri. Monchè, kòman ou ye? Mwen la, ou pa pase m byen. Byen. E ou menm? Mwen ka di m anfòm wi. M te anvi wè w, ou pa t anvi wè m? M te anvi wè w tou wi. Poukisa w poze m kesyon sa? Ou panse si m pa t remake yon bagay, e konsa m t ap reponn ou? Hey, Zou, ba lo dlo, silteplè. Oh, apa e ou? Kòman e la? M la e kòkòt. Ba ou menm. Ki ban m vin wè w la, m ta wè w vre. Ah, ou konnen, m pa twò sòti. Se nan mache m soti la epi m pase pa dèyè epi bagay, m pa t ka jwenn taksi. Depi kilè m remake m di w? Men m toujou kreye yon mwayen chak jou pou n pale sou telefòn cheri menm lè nou pa wè. Sa vle di Mackendy, nan telefòn nan nou ka fè tout bagay. Pa vre? Ou ka touche m, m pa, kòmsi m pa konprann ou. Ou ka di m kisa w ap regle konsa, sa w ap mennen menm? M ta renmen konnen. Men se yon soulajman kanmenm cheri. Si nou pa wè, m itilize yon mwayen pou n pale chak jou. Hein? M toujou konn kòman w leve, sa w manje. Men si m pa t rele w menm, li te ka pi grav. Wi Mackendy, ou twouve sa sifi, pale nan telefòn, rele m konn kòman m dòmi, kòman m leve, e sèlman sa m bezwen, ebyen pito chak m te gen yon relasyon menm jan avèk ou. M gen san tou wi Mackendy, tout san m sou mwen wi, epi talè w a tande e fanm ki pa bon, nou pa janm admèt ke n fè erè. Sa w vle di la? Apre sa tout bagay ok? Tout bagay anfòm ou konnen, n ap gade. M ap mache vit konsi ou pa t ka rele m pou m al pou m al chèche w. Tèt chaje non, ou konnen, fò fè ti mache tou, ou konprann? M pa dakò sa menm, m pa dakò pou mache vit konsi. Dayè bèl moun tankou w, nèg yo tèlman frajil deyò a. Si yon bèl moun tankou w ap mache nan lari a la yo ka fè aksidan sou w, lè konsa sa p konn byen menm. Ou vrèman bèl ou menm, kòman w ye menm, tout bagay ok? Wi la n ap gade w konnen, n ap gade sa n ka bay. Bon, m kwaze avè w la, li gen bon moun, se vrèman bon moun, m pa konnen si l ap disponib pou jodi a la, si m te ka fè yon ti pale avè w. M pa konnen si sa posib demen si Dye vle nan aprèmidi m ka pase lakay la pito. Wi, paske mwen twò prese. Bon, pa gen pwoblèm. Kòm depi se vini, m ap pase kanmenm. Bon, pa gen pwoblèm. Pa pwoblèm. Gen pwoblèm. M ap rele w. Dakò. Dakò. Dayou cheri, mwen konprann ou pa fè pale. M swete w konprann mwen cheri. Kisa m pral konprann la? Pou m konprann ou gen yon lòt fi, pa vre? M pa vle w panse konsa cheri. Chak jou m di w sa. Pa manyen m Mackendy a. Mwen wè tout sa w ap di m yo la pa enterese m paske w pa t konsa. Ou ka di m kisa k fè w vin konsa? M ta renmen konnen. Cheri, m pa gen anyen k chanje nan mwen. Pa manyen m, pale pa manyen m. Tande, tande. Pa manyen m Mackendy, ou pa tande? Pale pa manyen m. Si m pa manyen w kiyès m pral manyen? Se a madanm mwen w ye ankò cheri. Si m pa manyen w kiyès m pral manyen? Ou pral manyen moun ou bay tout tan w lan. Cheri, m ba w rezon tande. Bon m gen rezon epi w ban m rezon. M chwazi ba w li. Paske m wè w pa vle. Lè w chwazi ban m li sa vle di m pa gen rezon. Ou gen rezon, se pa m di w gen rezon. Mèsi Mackendy, ale non al regle afè w a fè pi byen. M konn sa k fè w ap fè sa wi Mackendy, e pwen sansib mwen ou konnen ki fè w ap fè m sa w ap fè m lan. Chak bagay ou fè m w annik vini, fè m dous epi ou ale ou al fè menm bagay la ankò. M p ap pran sa nan men w ankò. Ok, mwen swete w konprann mwen. Dènye fwa. Tande? Mwen swete w konprann mwen epi w ap wè nou p ap janm nan konsa. Epi m p ap rete non. M ap fè yon deplase, m ap tounen talè. Si w vle retounen, m ap espere tann mwen, tande. Si w vle, m pa fòse w non. M ok cheri. Pa manyen Mackendy, ale. Al regle sa w ap regle a, ok. Enhen. Ban m di w cheri, se madanm mwen ou ye. Menm lè nou nan kont, se nòmal pou m toujou rele w pou n retranche bagay yo. Men kisa m pral retranche la? M gentan pa kwè nan ou. M pa kwè nan ou. Epi m pa bezwen w ankò dayè. M pa bezwen w. Ou fè m soufri twòp. Ou panse relasyon mwen menm avè w la ap janm ka mache? Tout jounen se yon diskisyon, diskisyon. Cheri banm di w ap mal pou w wè m inosan paske non m site nan mesaj la. Pou m di w byen, yon jou kou jodi a w ap konprann. Sa m pral di avè w? M pa bezwen w, kite m repo m. Kite telefòn mwen pa rele m, pa ekri m, pa vin lakay mwen. M pa bezwen w ankò, m fini avèk ou. Bon, imajine w, m di w m pa bezwen w ankò. Yon lòt k ap flate w, k ap voye mesaj ba ou, k ap rele w, k ap sesi, k ap sela. Al anmède l pito. Li bezwen atansyon nan men w. Ale, m pa bezwen w ankò cheri. Men m pa kapab. Ou pa konn pou sa m soufri non. M soufri anpil wi. Ou pou wè la se yon moun pa m oubyen yon moun pa w k ap fè sa. Nan sans ke pou yo ka blo relasyon nou. Ou pa janm panse sa? Malgre tout sa m fè cheri, pou m di w byen mwen inosan. Ok. Pa gen pwoblèm chè. Ou mèt padone m pou sa k pase a. Konbyen fwa m padone w? Hein? Ou pa santi lanmou m gen pou ou a soufri twòp? An pou lanmou m gen pou ou a ki fè w ap fè tout sa yo? Paske ou konnen depi w mande m padon, m ap padone w. Oh, gad kouche sè m. Jis kote m sere foto sa? Mwen pa te chache chache jwenn foto sa non. Si w. Doniziane? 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 Sè m, ou konnen w mechant anpil. Lè w ap fè sa, se renmen w pa renmen m, cheri. Leve non, sista. Leve! Leve, leve cheri. Leve pa la fò non. Doniziane. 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 Ouvè zye w non cheri. Ouvè zye w sista. Ou konnen se fò w pa renmen. Wap mete tèt ou nan eta sa. Leve leve. Doniziane. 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 Doniziane? Doniziane? Sa w gen cheri? Chak lè m panse avèk bagay sa yo, tèt mwen vle pati, li eksite fè m bwè alkòl. Se sèl mwayen sa m te ka itilize pou m t m alèz. Ou pa panse avè m lè w ap aji konsa? Si w gen yon pwoblèm, ki kote w ap lage m? Ouf! Bon, men sa m ap fè pou ou. M pral yon kote pou m kapab konfime yon bagay. Men ki lè w ap fè sa? Sè m, pa fatige w, cheri. Demen si Dye ve. M pwomèt ou sa. Sonje ou di m demen si Dye ve. Se si e sèten. Non, non, cheri. Ban m di w. Ou pap fè sa pou mwen non. Wap fè sa pou lanmou ke mwen gen pou ou. Non, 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 pou m di w byen. M prè pou m vin chèche w wi. Wi. M prè pou m vin chèche w. Ebyen ok, m ap vin chèche w. Ok. Byen papa. Yo, sa k pase menm? Bèl maten an. Sa kòb menm? Djanm nan. Yo, sa e bagay la sa papa, e bagay sa m t ap pale w la. Li nòmal wi men. Ou tande misye la papa. La, pran swen nou. Fè yon bon chwa wi papa. Yo, mèsi patnè m, bon bagay yo. Sa w ide di m pase la wi men. M chita la yon bèl ti moman la wi men, yon bèl ti moman m chita la. Bon, mwen lage m nèt men. Ah, e pa vre monchè, ou pa ban m bri men. Apre sa kòman ou pa menm pale avèk Zo? Ah chérie, se kòm te di w t ap byen avè m. Kisa? Ki tenten sa? Chérie, ou konnen ke ou se yon fanm ke m damou anpil. M pa t ap janm bay vag. Jamè! Oh! Pa janm bay sa.